Hey guys, bonjou, bonswa. Tou depan de lè w ap gade videyo a. Jodi a, nou vini eksplike w fason e kòman ke w ka rann telefòn ou aksesib avèk aplikasyon si ou gen yon kat memwa disponib sou li. E si w gen yon kat memwa disponib sou telefòn ou, kèlkeswa aplikasyon w ap gade la sou telefòn mwen an, m ka voye tout sou li. M ka voye tout aplikasyon sa yo nèt sou kat memwa a. Menm Facebook, WhatsApp, e pa egzanp yon aplikasyon paj Messenger, oubyen kèlkeswa tip de aplikasyon ke w vle voye sou kat memwa, ou kapab. M ap pran le swen e m ap pran san m pou m eksplike nou sa trè byen, e si nou fè sa, m panse ke l ap bon pou nou. Kèlkeswa telefòn ke w gen, li gen kapasite, li pa gen kapasite, ou gen potansyalite pou w voye tout aplikasyon yo sou yon kat memwa pou lèse telefòn nan vid. Lè sa, telefòn nan ap aksesib e l ap plis rapid, vitès telefòn nan ap ogmante. E ann ale, nou pap pèdi tan. E si nou vle, na abòne a chanèl la. Abòne a chanèl la, silvouplè. E like, kite yon mesaj ki di ke si nou renmen videyo a. E m pale a moun ki enterese. Ann ale, nou pap pèdi tan. E kote nou prale? Nou prale nan paramèt. Alò, jodi a, se pa yon aplikasyon, se yon fason, se yon fòm ke w ka transmèt telefòn ou e aplikasyon yo sou kat SD oubyen kat memwa telefòn nan. Ann ale, nou prale nan paramèt. M ale nan paramèt. Atansyon, pa m nan li gen yon kòd sou li. Mwen retire kòd mwen. Mwen ale nan paramèt. Kounye a m ale nan apwopo di telefòn. Jiskanba, pa bliye. Apwopo di telefòn, toujou jiskanba. Apwopo di telefòn. N ap wè li avan dènye a, li gon ti i, onglè i devan l. M klike sou li. Telefòn mwen an se yon Galaxy S10 Plus li ye, men nenpòt telefòn kapab itilize sa n prale a. Nou prale nan enfòmasyon sur le logiciel. Pa m nan ekri sur le logiciel, pa nou an gen dwa ekri information du logiciel oubyen yon lòt fason. Men, se egzakteman, n ap wè l gen logiciel devan l. N ap klike sou li. M klike sou li, nou prale nan vèsyon. N ap wè vèsyon de band. Ou klike 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Epi, lè m fin klike 7 fwa sou li, m fè back 2 fwa. 1, 2. Pa bliye, m t ale nan apwopo di telefòn, men ni kounye a m prale nan opsyon de devlopman. Jiskanba. M klike nan opsyon de devlopman, kòm pa m nan li aktive, paske m klike 7 fwa, men n ap gade anlè a, li kontoure ble, li make aktive. E gen anpil nan nou menm, si nou entèlijan, pa nou an p ap make aktive non, pa nou an ap make dezaktive. Konsa n ap wè nou wè, nou menm n ap parèt nou aktive l. Epi depi nou fin aktive l, n ap di oke. Epi m fè oke. Epi n ap fè bak. Kounye a nou mèt soti nèt kounye a. La, tout aplikasyon, tout sa sistèm mwen t ap di nou an, se te jis demach pou nou voye aplikasyon yo. Kounye a, nou prale nan paramèt, nou pral eseye transmèt yon aplikasyon nan kote sou kat SD. M prale nan paramèt. La, mwen nan paramèt. Epi, pa bliye, paramèt mwen an gon kòd sou li. M antre. M ale nan aplikasyon, m chèche aplikasyon. Aplikasyon, men ni, vwala, aplikasyon. M klike aplikasyon. Baw. E, men ni, se konsa tout telefòn ye sa. M ap chèche yon aplikasyon kèlkonk, m ap voye sou kat memwa pou nou ka wè yon aplikasyon ke m, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ki aplikasyon m ta voye? Nou ka voye nenpòt, pa egzanp, m ap voye blòk, non, m ap voye, m poko wè aplikasyon ke m pa voye, men nou ka voye nenpòt, wi, mwen menm m ap chèche yon aplikasyon ke m pa twò use. M ap voye je sa, yon aplikasyon nou ka wè. N ap wè l make Subway Princess Runner. M klike sou li. Kounye a, avan m ale, nou pral fè yon ti verifye, verifye kòman li ye. Nou wè l make done mobil. Pa egzanp, si m klike done mobil, e otorize itilize done aryè plan. Nou wè sa l make? Ok. Sa se youn nan enfòmasyon ke n gen. Kounye a m prale nan stokaj. M pa ale nan batri. M ale nan stokaj. Nou wè sa li di la? Li di, gade, e pa siprime an non, e pa vide kache an. Gade anba, n ap wè stokaj itilize. Nou wè l make mémoire de l'appareil. M pa konn si nou wè. Gade kote nou wè modifye an. Anlè modifye a, n ap wè stokaj itilize, mémoire de l'appareil. Men ni, men ni, men ni, men ni. Ok, men ni. Mémoire de l'appareil. M panse nou byen wè. Kounye a, mwen menm, sa m ap fè, m pral modifye l, m pral voye l sou kat memwa. Swiv byen wi, nou wè modifye. N ap wè modifye. Pa bliye, se je sa m ap voye, n ap wè l make Subway Princess. E m ap voye l sou kat memwa. Swiv byen, se trè enpòtan pou moun ki gen telefòn ki fèb e moun ki pa anvi itilize telefòn yo. E sitou ou ta vle chanje telefòn, ou vle itilize menm aplikasyon yo, ou kapab toujou ale ou chanje aplikasyon, ou voye yo sou kat memwa epi w al itilize yo sou yon lòt telefòn. Paske gen aplikasyon yon telefòn pa ka telechaje. E, ann ale la. M klike sou modifye. Bingo. Wè sa l di m la? Pa bliye, m fè espre m pa t prezante non m jodi an, se pou yon rezon, se jis pou nou ka gade la byen. Nou wè modification de l'espace de stockage. Gade, mémoire de l'appareil. Kounye a, m bezwen voye l sou kat memwa, pa bliye kat memwa m nan li rele Wibens. M pral voye l sou kat memwa m nan. M fè modifye, m voye l sou kat memwa m nan. Bingo. Li di m la, exportation de l'application Subway Princess. Gade, m di deplase. Pa bliye, se ekspòte l ap ekspòte l. Gade anba, m espere ke nou wè anba. Anba a koche an vè. M deplase l. N ap wè, transfè a ap fèt la. N ap wè ba de pwogresyon ap mache. L ap mache, li a 93. L ap mache, l ap mache. On ti tann li. Se youn nan pi bon aplikasyon ke m, e pi bon mod d'utilisateur ke nou kapab fè pou telefòn nou, sitou moun ki gen telefòn ki konn ap friz avèk aplikasyon, koze sa fini. Koze sa fini. Bingo, li fini. Kounye a nou pral verifye si sa ke m di an, si sa ke Rubens di an se verite. Pa bliye, nou te itilize non aplikasyon an, nou sonje, se Subway Runner e Princess. E nou pral gade, nou pral chèche aplikasyon an ankò. La nou nan aplikasyon, ban m eseye soti nèt pou mwen avan pou m ka moutre nou. M soti, m chèche paramèt, epi m antre kòd mwen, m ale nan aplikasyon. M ap chèche aplikasyon an la kounye a pou m wè sou ki sa aplikasyon an anrejistre. M pa konn si nou la. N ap ede, n ap chèche, n ap desann. Ok, men ni. Subway Princess. La. Kounye a nou pral, puiske talè a nou t ale nan stokaj, nou prale nan stokaj ankò pou nou wè sou ki sa li antre. Bingo. Li, vwala. Nou wè, stokaj itilize. L'espace stockage externe. Kounye a aplikasyon sa li pa make sou aparèy ankò. La li ekstèn, li andeyò. Timoun, m espere ke nou byen viv sa m pran. Si sa m fè a la, si nou pa byen viv li, reli videyo a, reverifye l, gade l byen pou nou wè sa ki fèt lan. La m transfere l sou kat memwa. La, aplikasyon m ap itilize l sou telefòn mwen, men li pa sou telefòn mwen, li sou kat memwa telefòn nan. E m panse ke li trè enpòtan pou chak grenn moun aprann fè sa. E si nou renmen e sa nou sot gade an la, pa bliye kite yon like, e kite yon mesaj ki pou ankouraje, e pa bliye pataje l avèk zanmi w tou, fanmi w ki kapab gen yon telefòn, ou menm ki kapab gen difikilte avèk telefòn ou k ap pede friz, m panse sa se youn nan meyè fason ke w ka enpoze telefòn nan pa friz, pa lage aplikasyon sou li, e gen anpil aplikasyon ke n ap prezante w k ap enpòtan pou ou, e se youn nan fason pou evite sa. M panse se youn nan modèl la. Telefòn mwen, kounye a m pral eseye si m vle modifye l, m revoye l sou aparèy la ankò, mwen kapab. Èske, bon, li trè enpòtan pou m montre nou pi fasil, kòman sa fasil, e kòman sa fèt, e m ap eseye fè modifye ankò, men ni. La, talè a, li te ale sou mémoire de l'appareil, m ap annik transfere l sou mémoire de l'appareil. Pa bliye m tou aktive, m fè deplase. Depi nou fin fè tout pwosesis yo on fwa, apre sa, tout transfè yo, li osi senp e fasil. E lòt bagay m gen pou m di nou timoun, konnen telefòn nou, oubyen mesye dam, konnen telefòn nou, se youn, bingo, li fini. Konnen telefòn nou se youn nan aspè ki pi fasil. M ap vin a yon aplikasyon kote ke anpil foto ale sou rezo sosyo. Pa egzanp, m ka chita la epi m just download yon foto zanmi w, fanmi w, e san ke li pa gen enpòtans. E nan kontèks sa, m ap aprann nou egzakteman sa ki telefòn nan, kòman nou ka enpoze imaj nou ale sou yon lòt telefòn. E kòman ke nou ka sovgade telefòn nou, e pi safe, pi modès. Pataje, pataje timoun, ankouraje m pataje, pataje mesye dam. M espere ke m p ap eseye prezante m ankò. Se tou pou aujourd'hui. N ap wè pou yon lòt aplikasyon. Tchaw.